yo vini konnen sa k pase. Bonjour madame. Bonjour monsieur. Wi, pale nan mikwo a, di nou non, sa ki pase egzakteman. Wi, wi. Bon, sa k mennen m la jodi a, se yon pitit mwen m gen k ap viv an piblik, an la Dominikani. Kounye a la, li fè yon pitit pou yon dominiken. Alò, dominiken an, li se yon dominiken dorijin li ye. Papa l se dominiken, manman l dominikèn, men misye se Las Vegas li fèt. Ou konprann? Ozetazini. Ozetazini. E pitit la te rankontre a mesye a, se Alorica. Paske se la pitit mwen t ap travay, li menm li vin travay tou. Epi yo kwaze. Alorica se an Repiblik Dominikèn? Wi, yon call center. Yon call center. Epi kounye a la menm, bon, yo vini, yo renmen, paske mwen m pa t la. Se jis aprè m vin okouran. M pa t la, e lè m vini, kounye a la menm, pitit la vin ansent. Pitit la vin ansent pou mesye a, men depi l vin ansent lan, te gen, te konn, yo te renmen. Men lè pitit la vin ansent, e pa menm bagay la ki vin genyen. Misye kite pitit la, l al Ozetazini ankò. Lè l al Ozetazini, e pitit la, dam nan, li pote pitit la 9 mwa nan vant. Misye pa janm voye yon goud ba li yon jou. Lè li pa janm voye yon goud ba li, men li menm, li toujou, se yon fi ki renmen travay anpil. Epi, li toujou fè, li di manman m fè ovètay pou lè pou m akouche, paske m gentan wè ki modèl moun m annafè, lè m akouche kounye a pou m pa gen pwoblèm. Vrèman vre, dam nan vini, l akouche, men m potko ka ale mwen menm. Li akouche le 27 novanm ane pase. Ki vle di le 27 novanm sa la pral fè ti pitit la 1 an. 1 an. E kounye a, sa k pase? Sa k pase, fanmi an vini, pa janm, fanmi an pa janm vle wè dam nan, paske mwen menm, kote n ap gade m nan la, m s on moun, an palan de fanmi mesye a, m s on moun tèlman redi di, alò se gason nou ye tou, nou konn di anpil, se yon machann fritay k ap pale avè w la. Epi machann manje tou, paske m te bezwen pou pitit mwen. Jan w wè m nan la, m pa konn li, m pa konn ekri. M gen 4 pitit, 4 filozòf. M fè sa m kapab pou yo, paske m pa t vle pou pitit mwen leve sòt menm jan avè m. Epi, sa vin rete. Lè l vini, pitit la akouche. Pitit, moun yo pa janm voye yon goud ba pitit la. Li voye di manman, fò w degaje w pou w rantre paske m pa gen moun, se ou k pou vin ban m sipò w. Mesye o, m kite tout afè m, m fèmen biznis lan. M ale m fè 2 mwa. Mesye a te rantre vin nan akouchman, men aprè, li retounen bak. Sou 13 jou, mwen menm m gentan an Dominikani. M al okipe pitit mwen. M al okipe pitit mwen, m ale m fè 2 mwa, m fè 6 mwa. Sou 6 mwa, nan tout 6 mwa sa ou tande k ap m ap pale w la, m poko janm rekonèt ni papa mesye a, manman mesye a yon lè l vin lakay la, se paske mesye a te mennen n vin gade o fi a gen lòt nèg, paske li pa janm voye 5 kòb ba li, li menm li degaje l kon mèt Janjak pou l viv. Lè manman vini, m wè s on pakèt, alò m pa konn pale espanyòl, men gen de bagay moun nan di, ou konprann? M on ti jan konprann. Epi aprè, lè li vin ale, m mande pitit mwen an, kisa manmzèl di? Paske se ou ki, kòman yo di sa, entèprèt mwen, m pa konn anyen. Li di, men sa madanm nan di, men sa madanm. M di, an, madanm sa s on mechan. Paske se li menm pou ta pran tèt pitit la, li ta pale avè l. Sa yo te rapòte w madanm nan? Sa madanm nan, sa l rapòte, li di wi, Francisco ap dòmi sou yon sofa Ozetazini, li pa gen kòb, li pa sesi sela. E yo menm yo gen kòb. Paske papa mesye a se yon avoka, manman l se Ozetazini li t ap travay, li vin kite Ozetazini, vin an Dominikani. Ok, donk tout sa la se pou montre petèt kapab gon lyen ant sa k rive pitit ou jodi an e relasyon ke l te genyen. Ban m pale avèk, se pitit ou? Se kouzen madmwazèl. Ok, men kounye la, m te wè anons lan kote ke nou mande pou moun te chèche si yo gen kontak avèk li paske nou pa t wè li. Men kounye an, kisa nou vin aprann ki pase egzakteman? Bon, ok, men sa k pase. Dimanch, dimanch te konbyen? Tèt mwen pa nòmal non. Nou ede m non mezanmi. Dimanch te. Ok, dimanch yè la alò. Wi. Wi, e pa dimanch yè a. Ah ok, dimanch pase. Dimanch pase. Dimanch 29. Pitit la rele m, li di, manman, e, sa l ye, alò l al travay, men l al travay se pou kò l k ap viv nan kay la, ti pitit la, fò m di nou sa. Lè m Sendomeng, nou 3. Men lè m pa la, yo 2. La li travay a 2 zè. Li vini a 1 è di maten chak jou. Men li toujou pa ta pitit li. Kounye a lè li vini, m di, a, ou wè m pa, li rele m, li rele on moun. M konn pale ansanm avè l, li di moun nan, silvouplè, èske w ka fè m pale a manman m? Moun nan di, woy, m te la ansanm a manman w vre, manman w antre, gon lapli k ap tonbe. Epi li di, woy, m pa menm gen nèt non. Lè l wè sa, li gon lòt frè l, li rele frè a, li di pou frè a fè m pale ansanm avè l. Menm kote a vrèman m voye mete kat, ti gason fè plan epi nou voye pale ansanm, m ap pale avè l. M pale a pitit mwen a 8 è diswa. Nou fin pale, m di l konsa, li di m konsa, m di a m konn bout ou, wè depi maten m pa rele w paske m konn ou fatige, m konn sa w ap fè a. M kite w dòmi, gen 2 jou off, m kite w dòmi, m di lendi m avè w n ap pale. Li di enben, ou, m konnen baz, men kounye a li vini, li di m li pral sòti. Li di li pral sòti, li pral fè w vètay. Paske l razè, depi m ale a, m t al, m retounen Sendomeng ankò, m fè yon mwa. M ale m fè 15 jou, li di m mèt vini, m a fè 15 jou avè l, m fè mwa 9 jou. Paske kote l ye a, se yon kay, kay la, se nou, li menm sèlman k ap viv tankou yon Ayisyen. Yon Ayisyèn nan kay la, aprè sa tout moun se Dominiken. M di kay sa pa bon pou ou. Paske w se Ayisyen, Dominiken an depi yo rasis, depi, ou konprann? Wi. Ok, ann retounen. Wi. Sa vle di ke Cynthia te konn jwenn menas pa rapò de fanmi mesye a. Yo pa t vle wè l nan ras la. Donk yo te vle pran pitit la epi pou yo retire l nan ras la. Ok? Donk, jan manman an di, nan dimanch, li fin pale avè l, epi nan menm dimanch lan, Cynthia gen rapò l ap ekri avèk sè mesye a. Donk, mwen gen tout konvèsasyon yo, men se yon moun kòmsi yo pa t gen rapò menm, kòmsi yo pa t alèz menm. Toudenkou, m wè ke nan mesaj yo, m wè gen yon bèl alèz, ke li menm tou, yo pale anglè tou, yo pale anglè trè byen. Epi tou, epi m wè se, li di konsa ke l ap kenbe pitit la pou li, donk l ap, li pral sòti, ok. Answit. Nan menm jou, nan menm jou dimanch la? Wi, nan menm jou dimanch la. Answit, m wè ke, kouzin mwen an k ap pale de frè l, ok, an anglè. An apre, m di kèt, poukisa li mande de frè a? Li ap mande kote frè a ye, èske li wè l pa aza? Epi m wè l voye yon voice bay li, bay kouzin mwen an. Men, ak chak fwa ke mwen di l, voye voice sa, m bezwen tande kisa l te di kouzin mwen an. Donk, li pa janm vle voye l. W ap pale, moun ki pa voye l la, se moun ki mouri an? Sè mesye. Sè mesye a. Ah, ok, ok. Sa vle di, daprè mwen menm, ke jan ke m ap gade mesaj yo, se ke yo konplis nan kou a. Daprè envestigasyon yo fè, donk, mwen twouve ke lajistis di konsa ke ta sanble nan disko yo t ale a, ke sèvez la, yo mete yon bagay nan sa ke l t ap bwè a. Ok. Epi jiskaske li rive jwenn lanmò l. Men, gen yon bagay tou, yo pran nan yon pyèj tou. Ke kote ke yo di kouzin mwen an t ap bwè, donk, ta, se siman ke gen plizyè lopital anviwon an. Ok? Sa vle di ke si ke l ta gon malalèz, fòk yo ta mete l nan lopital ki pi pre a. Nan lopital ki pi pre a. Donk, daprè sa envestigasyon ke Alexander fè, lopital ke yo al mete l la, se yon lopital ki ka sòti de Pòtoprens e jis Akayè. Y al depoze kò a. Epi se menm yo menm ankò ki idantifye kote kò a ye. Ok. Donk, lè m poze yo kesyon, yo toujou pa vle reponn de seri de kesyon. Yo di, donk, ok, nou pa antò de, nou gen tout prèv, nou wè kote kouzin nou an te fè. M di, kòman nou fè konnen sòti sa ke jiskaske nou gen tout foto sa yo? Ah, yo gen foto? Wi, yo gen foto, yo di yo gen prèv, yo pa janm vle voye yo ban mwen. Konprann? Ok, donk, dam nan li mouri, kòman li rele? Ki laj li te gen? Li rele Cynthia Croyance, m kwè 33 an. Cynthia kisa? Cynthia Croyance. Joseph Croyance. 33 an? 33 an. E ti pitit la pral gen 1 an. Pral gen 1 an. Donk yo jwenn li mouri nan lopital, èske li vini tou vivan nan lopital la oubyen se Donk, nou jwenn Li rive vivan paske lè l te lopital la, mwen jwenn, yo di l konsa, doktè, alò se doktè a, paske yo mennen Daprè sa doktè a voye ba nou. Daprè sa doktè a di, lè l rive, li ri 3 fwa. Epi fini ri 3 fwa, epi gon bagay ki fè konsa. Epi tou. Sa se sa lopital la di. Men fanmi an tou, lè ke n ap pale avè yo, yo gen yon ti jwèt y ap jwe avè nou. Yo di konsa ke li pa menm rive nan lopital la, li mouri. Tandiske se pa sa ke lajistis Sendomeng voye ba nou. Lè fini frè m, ban m pale nou. E mesye, moun sa yo wè la, moun sa yo se moun yo mechan. Pase si w moun nan fon pitit ansanm avèk pitit ou, mwen m pa moun peyi a. Si tifi a te jwenn yon moun kòmsi ki te konn ba l yon pouch ki te ka ede pitit la. Si yon moun pote 3000 peso ba yon moun, èske sa ka okipe yon timoun? Li pa ka okipe. Ok, donk kounye a, sa n ap fè? Nou ale Repiblik Dominikèn deja? Oubyen nou. Li ale deja. Ou ale deja? Wi, sa n ap fè, se paske, bon, mwen menm m t al Sendomeng, m fè yon mwa, se yon 3 jou m vini. Se yon mwa m genyen, dimanch lan k fè m yon mwa depi m sot Sendomeng ak pitit mwen. Pitit mwen pa malad, m pa t kite l gen anyen. Pitit mwen pa konn bwè. E yo di se yon pwazon, yo mete nan yon bagay yo ba pitit la. Paske yo gentan toksil, yo wè ki pwoblèm li genyen. Tande? Men sa m ap mande mwen menm, y ap vin ban m kò a la, sou fò, e sou fwontyè a. Sou fwontyè a. Jan nou wè m nan, m pa gen yon goud ayisyen. M ap mande minis afè etranjè a tou, paske fò yo ka di yon mo nan bagay. Avèk leta tou pou ede nou. Avèk leta pou yo ede m pou mwen si m a fè antèman, paske lòt bò a yo pa nan mete moun nan mòg. Se yon piki gen lè yo ba li kòmsi pou li ka Pou l ka kenbe toujou. Lè yo vin pote l ban mwen la, mezanmi, m pa konn kisa m fè. Sa vle di fò nou ta jwenn yon anbilans sou fwontyè a pou ta rantre avèk kò a pou nou. Timoun nan nan men moun yo, yo annik pran pitit yo. Epi mwen pa Ah, yo tou pran pitit la? Wi, yo pran nan menm jou a. Yo tou pran pitit la, wi. Epi yo egzekite pa m nan. Bon. M redi di wi, mezanmi. M redi di wi, men kounye a m fin granmoun, m pa ka fè anyen ankò non. M a 57 an wi, sou tèt mwen wi. Bon, kòm ou adrese w a minis afè etranjè a, donk m pa konn se nan peyi a. Wi, m konnen minis afè etranjè ap koute nou la, m konnen depi se nou k pale, m konnen bagay la ap rive kote pou l rive. Ok, eben n ap fè kontak yo toutalè, nou kapab fè yon ti chita deyò, dakò? Vwala, donk pou ka sa, wi, minis Galvès, ok, Galvès ki ap eseye, fè yon ti chita toujou, petèt nou ka tande sa Galvès ap di, ki li menm te chèche plis enfòmasyon sou dosye sa. Wi, Alexander Galvès, lè apèl la te lanse a, ki te mete l o travay pou te jwenn enfòmasyon, e m kwè ke premye enfòmasyon yo se Alexander Galvès ki te genyen yo, e l te pataje yo sou gwoup nou. Alexander Galvès, bonjou. Bonjou Pierre Renel, bonjou Guerrier, bonjou Bob-C, bonjou tout moun ki ap tande nou. Efektivman, yè, nou te pale avèk la Direction Nationale d'Investigation, nou pale avèk lapolis dominikèn, ebyen, kote DNI te oblije lapolis ban m tout enfòmasyon yo malgre ke Ayiti. E madam nan, Cynthia Croyance, ebyen, li te pote ti pitit la ba sè a nan yon vwati Hyundai N20. Ebyen, li deplase, ebyen, li gen yon zanmi ni, se yon ameriken. E li t akonpanye l nan yon otèl nan kapital la, nan zòn El Naco. Otèl la rele Otèl Robinson. Ebyen, de la etan, yo al nan diskotèk la, ki te trè fame. Epi, lapolis ap verifye pou ki rezon, ebyen, si nan zòn kote yo te ye a, e yo oblije mache prè de 12 kilomèt pou y al mete Cynthia nan yon klinik ki rele klinik Real 2 nan San Isidro. Pou moun ki konn Sendomeng, pou w sòti nan El Naco pou al San Isidro, se tankou sòti isit ou al Akayè, prèske Lemouri, yon distans konsa. Pou ki rezon yo mennen Cynthia jis lopital sa? Tandiske nan alantou El Naco gen prè de 40 lopital. Lopital ki pi prè a, se lopital Fòs Lame Dominikèn nan ki pi prè Naco. Sa vle di, la gen lòt pwoblèm. Dezyèm pwoblèm ki genyen ankò, e nou mande anbasad Dayiti an Dominikani, yè mwen te pale avèk doktè Hyppolite, ayisyen ki travay pou, bon, pou bagay sa yo nan anbasad ayisyèn nan an Dominikani, li di fòk ke nou ta, moun yo ta voye yon papye, sa vle di kat idantite manman ou paspò pou yo ka fè bay kadav la, men mwen wè sa pa sifi, paske non sèlman timoun nan nan men moun yo, men tou lapolis te bay lòd pou ke moun yo pa al lakay Cynthia, paske kay la fèmen avèk tout dokiman ladan li. Cynthia te genyen yon laptop kote l ekri tout done, tout sa moun yo te konn fè l pase yo ekri nan laptop la. Ebyen lapolis bay lòd sèlman manman Cynthia ki kapab ale lakay la e lapolis akonpanye l avèk yon jij de pè pou yo ouvè kay kote Cynthia te abite a. Sa vle di non sèlman kay la, manman Cynthia gen pou ale tou nan call center kote li te travay la e li gen pou ale tou labank popilè kote li te gen yon pakèt bagay e selon labank lan. Men sa k pi enpòtan se ke se nan fason Cynthia mouri a li dwòl. Yè moun yo rele m 75 fwa nan telefòn nan paske dènye ap kwense yo avèk kesyon, yo rele m, rele m, rele m, rele m, rele mwen, mwen di yo bon, sa se yon afè de Ayisyen ke li ye, ebyen Ayisyen avan, mwen di non, sa nou fè a li pa posib, e mwen te reyini a manman yè nan travay mwen avèk fanmiy lan, m di yo men kisa k ap pase, ebyen nou mande sèt fwa si pou leta ayisyen nan anbasad ayisyèn nan Dominikani ebyen pou yo fè yon mwayen paske sa pa rete enpini li vrèman biza ebyen pou ke fi sa mouri nan fason l mouri a la e son bagay ki inakseptab.